Bon, e ou bezwen konn si w ansent? Oubyen ou gen kòb pou achte tès la? Ebyen men kèk siy ki kapab pwouve ke yon fi li menm li ansent. Bonswa tout moun, mwen se Berlin Se Facile, mwen se etidyan nan medsin. Byenvini jodi a pou yon nouvo videyo sou chanèl Konesans Zoom nan. Nou di w mèsi paske w ap gade videyo sa e nou konnen w ap gade l de kòmansman jiska lafen. Konsa tou n ap ankouraje w si w poko abòne avèk chanèl la, tanpri abòne ak chanèl la e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo nou gen pou nou lage yo. Ret konekte, nou pral kòmanse. Premye bagay ki ka fè yon fi konnen ke li ansent, se lòske fi sa li menm li pa wè règ li. Donk premye bagay nou pral wè se règ pa vini. Sa a se pou fi ki gen plis règ regilye yo. Pafwa, fi a konn wè ti san ki parèt nan lè l ta pral gen règ li a. Lè sa a, ou pa menm bezwen fè kè kontan oubyen al di B m wè règ la. Men de preferans, sa se tach san. Ou mèt gade ou p ap wè l ankò. Lè konsa sè m, ou pran. Donk ou ansent. Kounye a, si règ ou pa regilye, l ap trè difisil pou w ka konnen ke ou ansent si w pa ta wè règ la. M vle nou met sa nan tèt nou, pa wè règ se yon siy ki di ke yon moun li menm, li ansent. Men pa wè règ la tou pa vle di toutfwa ke moun nan li menm, li ansent. Paske gen anpil bagay ki ka koz fi a li menm li pa wè règ li. Pa egzanp, si moun nan li menm li pran gwosè, si moun nan pèdi gwosè rapid, sa ka koupe règ la. Koze estrès sa li menm, li ka koupe règ la. Sitou nan moman n ap viv la an Ayiti, m konnen gen anpil nan nou ki estrese, donk tout sa yo menm yo ka koupe règ la. Youn nan bagay m ap ankouraje w, pa kouri fè tès rapidman lè ou pa wè règ ou. Lè sa a, w ap evite gaspiye yon ti kòb. Dezyèm siy n ap wè, se ke tete w kòmanse modifye. Tete w ka vin gonfle, yo ka vin ap fè w mal, yo ka vin sansib, yo ka vin di, venn tete w vin ap parèt plis. Epi ti bagay nwa ki antoure tete yo ke nou rele areyòl oubyen ke nou rele teton yo, y ap vin pi nwa oubyen y ap vin pi fonse. E sa li menm li rive 98 pousan nan moun ki ansent yo, e sa li menm li parèt otomatikman apre reta règ la. E lè konsa, ou ka pa ka menm dòmi sou vant ou. Lòt bagay ankò n ap wè, n ap wè fatig. Premye semèn yo, ou kapab santi ou gen yon ti fatig, ou kapab santi kò w li menm li kraze. Se ogmantasyon de to estwojèn yo ki nan kò a ki koz kò kraze sa a. Òmòn sa li menm l ap prepare pawa iterin nan pou ka fasilite gwosès la. Ou gen yon ti dòmi detanzantan, menm leve ou pa ka leve nan kabann. E ti sin sa, li se yon sin ki trè fyab. Lòt bagay n ap wè ankò, n ap wè ke moun nan li menm li konn santi l gen ti anvi vomi, sitou lematen. Dezyèm semèn nan a uityèm semèn nan, w ap genyen ti malèz sa detanzantan. E anpil fwa, ou ka menm rive vomi. Pou kesyon vomi an, ou ka vin jwenn yon ti kalm jis sou sèzyèm semèn nan, ou ka vin jwenn yon ti kalm avèk li. Men konsa tou, ou dwe konnen ke li ka retounen nan kinenpòt moman nan pwosesis la. Lòt bagay ankò n ap wè, nou pral wè ipèremèz gravidik. Nan douzyèm a trèzyèm semèn nan, toujou gen yon kesyon de vomisman, paske nenpòt ti bagay ou manje oubyen nenpòt ti bagay ou bwè a, ou wè moun sa li menm, li vomi. Pafwa moun sa konn vomi jis li pa kapab ankò, lè konsa n ap ankouraje moun sa li menm pou l bwè yon ti dlo oubyen pou l bwè dlo plis. Anvi pipi souvan. Premye avèk dezyèm mwa a, tanzantan fi a anvi pipi. Men sa ki koz sa, se paske matris la li menm l ap grandi e matris la li menm li apiye li dirèkteman sou vesi a. E pa bliye ke vesi a li menm, li se rezèvwa ki kenbe pipi yo. Lè konsa, piske matris la li menm li fè konpresyon an sou vesi a, li vin koz ke vesi a li menm li pa ka kenbe anpil pipi. Lè konsa, nenpòt ti kantite pipi ki anndan vesi a, fi sa li menm, li oblije al pipi. Men aprè 3 mwa, fi sa li menm li pral santi l yon ti kras soulaje paske matris la li menm li pral fè yon ti monte plis nan abdomèn nan. Lòt sin ankò n ap wè, n ap wè ke fi sa li menm li gen sa n ap rele mauvaise humeur. Pafwa wè fi sa pran kriye sanl pa konn sal genyen. Oubyen tou wap pale avèk moun nan la ou wèl rete l fache sou ou l nève sou ou. Tout ti bagay kontrarye moun sa. Pafwa ou ka rete konsa tou, ou wèl ap ri pou kont li sann pa menm gen anyen. Lòt bagay ankò n ap wè, n ap wè ke fi sa li menm li konn santi li pa ka pran nenpòt sant oubyen li gen bouch li ki pa gou. Lè sa fi sa pa ka pran sant nenpòt manje, li pa ka pran sant nenpòt ji, li pa ka pran sant nenpòt pafen. Li pa ka pran sant kafe, wonm fè l malalèz. Sa w tande a, li ka anvi manje pètpèt, li ka anvi manje ze kana, ze kodenn, ze dinozò. Li ka anvi manje aransò, li ka anvi manje anpil bagay. Lòt bagay ankò, fi sa li menm li ka vin gen kranp. Lè sa moun nan kapab gen kranp nan janm li, oubyen li kapab gen kranp nan pye l tou. Men pou sa li menm ou pa bezwen enkyete w paske se fason ke kò a li menm li kòmanse trete kalsyòm yo. Lòt bagay ankò, fi sa li menm li kapab gen konstipasyon. Wi ou kapab konstipe tou paske matris la li menm, l ap fè konpresyon sou rektòm nan. Mwen pwofite de videyo sa pou m pale avèk kèk fi k ap pote yon bebe. Silvouplè, mwen priye nou an gras, m priye nou an gras, mete sa nan tèt nou pou mwen silvouplè. Pa gen koze règ depi ou ansent. Depi ou ansent pa gen koze règ. Wi ou ka bay yon ti san nan kòmansman gwosès la. Men depi w wè san li menm li pèsiste, se pou w al wè yon medsen rapidman. Depi w ta santi w gen doulè oubyen w ta santi w gen yon ti doulè anba ti vant ou, kouri al wè yon medsen rapidman. Depi w wè w ap mache ou gen doulè, depi w wè w ap pipi ou gen doulè, se pou w al wè yon medsen rapidman. Lòt ti konesans anplis ke m vle nou genyen se ke yo konn pale tou de gwosès byochimik. Gwosès byochimik la, se lòske ou menm ou ansent epi ekografi a li menm li pa wè anyen. Pafwa ou ka menm arive pèdi bebe sa a. Sa w dwe konnen se ke depi w fè tès la avan ke w ta dwe gen règ la, rezilta li menm li ka pa fyab. Ou dwe konnen tou lè w fè yon tès gwosès nan pipi, li pa fyab a 100 pou 100. Ou dwe konnen tou bebe a li menm li nouri de ou menm, se sa k fè ou dwe gen yon alimantasyon ki ekilibre. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou ankò yon fwa. Pa bliye prensip la se, si w poko abòne avèk nou, abòne a paj la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo nou pral lage yo. E konsa tou n ap mande w si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e nou menm n ap reponn yo tout nèt. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Pa bliye like, kòmante epi pataje videyo sa. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.